Sa k pase nan peyi a, spesyalman nan Solino, Kafoufèy, Akayè, nan Pon Sonde ak Lestè a tout rès peyi a, pa akseptab. Mizanplas Konsèy Nasyonal Defans ak Sekirite ak pèmèt nou jwenn bon jan estrateji k ap enplike tout fòs sekirite peyi a an kolaborasyon ak fòs miltinasyonal la. Se konsa n ap bay yon repons global ak ensekirite a. N ap raple tout Ayisyen alawonnbadè, fanm tankou gason, moun anndan tankou moun deyò, a moun ki nan biznis, ke l piti, ke l gwo. Travay gouvènman an se òganize eleksyon ki pa konteste. Fòk tout moun pote kole. Politik dadisyon, nou tout se Ayisyen, se nou tout ki pou met men ansanm. M pa nan klivaj politik, m pa nan moun anwo, m pa nan moun anba. Tout moun ap mete men e tout moun ap pran responsabilite yo nan peyi a. Mwen menm, se nan chantye sa a ke m ye. Se ansanm n ap rive bay peyi a otorite ki gen lejitimite pou pran desizyon. Sitiyasyon an malouk, men anyen pa enposib. Se pou sa m ap lanse yon kri rasanbleman pou n kole zepòl pou siksè ka pou tout moun nan peyi a. Fòk nou kontinye gen lafwa nan peyi Dayiti. Se pa moman pou nou dezespere. Pi gwo dèt gouvènman ke m pral gen pou m dirije a pral gen anvè popilasyon an, se sekirite avèk eleksyon. M ap repete, pi gwo dèt gouvènman m pral gen pou m dirije a, se pral sekirite, eleksyon. Chay la lou, an nou mete men. Ann kole zepòl pou yon lòt Ayiti. Mèsi.